Mèsi bebe. Chaje, ou konnen. Se jodi a m reyalize. But, m pa riske. Ban m di w. Ban m di nou mesye. Avan yo voye n al ranpli yon misyon. M pap ka kite l ale nèg sa se pam li ye gade nan pa menm sa rete ah sa ye chans mwen gade nou abiye menm jan oh kòmsi nou te konnen nou tap abiye menm jan tap kontre sa ye moun pam nan pa moun Fransou oh m gèlè pral bay Fransou pawòl poul tounen ansanm a Pepe poum ka pran Pablo oh kèm kontan Jezi hey m pral rele nèg la poum konn sil byen rive. Kiyès sa? Kiyès sa? Oh mezanmi! Mwen mi di cheri. Mezanmi! Kòman w fè vini ou pa di m sa? Cheri, m t ap fè sipriz, sipriz. Ou t ap fè sipriz, ou vini ou pa menm di m sa. M ta fè ti manje kite pou ou t ap fè m sipriz. Kon mete nan antre m cheri. Mezanmi! Ou t ap fè m sipriz. Chita non cheri. Oh w ap fè m sipriz. Bravo. An met sa anndan pou w cheri. Mezanmi manmi cheri, kòman w kite moun yo? Mwen konnen, anfòm cheri. M pa konn sa k pase w non men, m wè w piti, sa k pase w? M pa konprann ou menm non. Nèg ki byen pwòp. Bagay yo anpil manmi. Sa k pase? Pandan w pa la, se yon pakèt pwoblèm. Ki pwoblèm? Franswa antre wi. Li vre depi kilè? Sa gen kèlke jou wi. Ou konnen ou pa t la, epi m ap rele w nan telefòn m pa ka jwenn ou. Men w vini ou pa menm di m sa epi w di w ap fè m sipriz. Bon, w konnen. Tèt chaje. Mezanmi manmi, pwoblèm. Ki pwoblèm menm cheri, sa k pase? Fransou kite m wi. Kòman? Kote sa, sa nou te genyen? Bon, ou konnen l te vwayaje, li vini, pandan l vin wè m, le pli souvan depi l ap vini, m toujou kite yon sipriz pou li, ah, se yon desepsyon, Fransou frape sa m kite pou li a nan figi m, imilye m, epi ou konn sa k pi dwòl la, sa k pi tris nan istwa a, se paske ou konn bon zanmi m nan? Kiyès bon zanmi w? Pablo, patnè k toujou avè m la. Sa l ye? Avè l Fransou ye. Oh! Pa di m kwè sa w di a e sa? Li rale kouto sou mwen, imilye m, tire m, ah, pwoblèm. Kòman? Kisa ki sipriz ou te ba li ki fè l imilye w konsa? Sa k pase menm? Bon manmi ban m di w, ou konnen kòman bagay yo ye deja. Bagay yo pa, yes. Etan done ke chak fwa l ap vini, m toujou fè l yon sipriz, menm lè w te la, w te toujou wè m te konn kite yon bagay pou li. M t ap manje yon pen avèk yon ti dlo sik, m te just kite ladan pou li. Epi mwen panse m t ap fè kè kontan pou l kòm blag. M al ba li, li al frape l nan figi m. Nan demen pandan m ap flannen bò lari an, m kwaze li avèk Pablo k ap bo. Lè m avanse sou yo, Pablo rale kouto sou mwen. Ah! Tèt chaje, sa imilye m. Bon, m ta pral tiye tèt mwen. Kòman w t ap tiye tèt ou a cheri? Wi. Se, ou sonje demwazèl. Wi, demwazèl ki konn vin la, m konn ap kouri dèyè a. Dayè ti fi kout lan, se li menm pandan m pral bwè klowòks epi m vin sove m t ap vin. Men nan kisa w t ap lage manman w la? Chaje. Hein? Ou sèl pitit gason m genyen, m pa gen de ni twa, sèl ou menm ou gentan pral tiye tèt ou, kòman ou t ap lage m la cheri? Nan kisa w t ap lage m? Ou wè lè Fransou kite m nan, m santi lavi fini pou mwen. Sitou jan ke l kite m. Epi bon zanmi m ankò Pablo, sa fè m mal anpil, m pa t santi ke m ap viv, m te chwazi tiye tèt mwen. Bon, Dye swa louwe, e dayè ou vini, ou sove lavi m, m di l mèsi kanmenm. Mèsi Bondye, bon, yon sèl bagay, e sa p ap pase konsa. Kounye a m pral chèche wè avèk Fransou pou m konnen, epi pou m pale avèk Fransou pou l ka tounen ansanm avè w, paske m vle pou l tounen avè w. Ou seryez? Wi, m pral pale avè l. Ou pral wè avèk Fransou, ou pral pale avè l pou l tounen avè l? Wi, cheri. Mezanmi, manmi, m pa bezwen sèmante. Ou wè, an verite, e, Dye, Dye, bon, m pa bezwen sèmante. Ou wè, si w ta fè sa vre, m ap renmen w plis. plis, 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 plis pase plis ankò. Fanmi ap fè sa, monchè. Mezanmi, kilè w fè sa, cheri? Bon, m pral ale la kounye a la, pou m te kapab. Etan done ke ou vini konn fatige, ou mèt al repoze ou, epi demen si jou ale. Mezanmi, ou si ke w ap fè sa pou vre? Wi, m ap fè sa. Ebyen, ok, dakò, cheri. Mezanmi, m ap plis renmen w ke jan w renmen m nan, cheri. Al repoze w non, epi demen si Dye vle. Mezanmi! Gadon manman m gen. Tèt chaje. Bon, kounye a la, manmi di l pral fè m retounen ak Fransou. Bon, se Fransou m vle, de tout fason m dakò. Kiyès? Pablo. Rantre, m sou balkon an. Ou mèt rantre wi. Vin jwenn mwen dèyè a. Ok. Kèt. Pandan m nan wout lan, ban m tou rive kot Darou non, paske fò m al remèsye li pou sa l te fè pou mwen dènyèman. M pa janm pale avèk li depi lè a. Ban m tou rive non. Oh, wi. Humm Pablo. Wi, anfòm. Ça va? Wi. Kot Fransou? Fransou pa la non. E wi, kot Fransou m te vin la e? Mwen chita non. Non, li pa la, m p ap rete non. Non, men fon ti chita. Èske li pa lontan vini? Fon ti chita, l ap vin talè. M p ap jwenn manzè non men. Dat sa men, li genlè pa la. Kiyès sa? Pepe! Woy Pepe, jan m te bezwen wè nèg sa, ban m al gade. Wi. E w ap fon ti chita, paske li pa lwen vini. Sa w vole sou mwen konsa menn? Oh, e pa mennaj mwen ye? Mwen menm mennaj ou? Wi. Ann antre pou n ka pale plis. Ok. Ou pa bezwen kenbe men m non. Non. Waw, chita. Ok. Kisa w vle fè sa? Bon. Ki mirak ou vin wè m la? Ok, Dayou, prezans mwen la jodi a, m jis pase pou m remèsye w pou sa ke w te fè pou mwen dènyèman. Mèsi anpil. M pa t fè anyen pou ou, m te jis rann tèt mwen yon sèvis. Ok, sa ka rive, men ou te fè yon gwo bagay pou mwen paske, san manti cheri, m t ap tiye tèt mwen. Pou yon fanm. Bon, sa ka toujou rive paske se li menm mwen te wè depi lè ke l te kite ansanm avè m lan, m te santi lavi m fini. Mwen pap twò rete non, se nan wout lan mwen ye, epi m di banm tou rive la pou m remèsye w pou sa. Oh kòman sa n pa pale de relasyon nou an? De ki relasyon? Kòman pou n jere relasyon an bebe? Pa fè m ri tande, m gon relasyon ansanm avè w? Ekout. Ou bliye sa w te di m? Ah, mwen pa gon relasyon avè w e m pap janm gon relasyon avè w, ok? Aprann sa. Anfèt, mèsi pou tout sa ke ou te fè pou mwen. M pap rete. Met alèz ou li pa bon, menm fon ti chita bò kote w la. Met alèz ou fè tankou w te lakay ou. Jis kot François ale la? Bon, li al dèyè yon bagay e manmi m voye pou li. Men l ale lontan, ou pa konnen? Li fenk ale. Oh, si l fenk ale, sèke li poko ap vini. L ap vin talè konsa. Pa pito m t ale, m te retounen. Non, mwen ka ret tann li, pa anyen. N ap pale plis, pou n ka konn youn. Bon, kanmenm, youn konn lòt deja, nan sans, ou konprann? Men non, m pa kwè. Men si Fransou te la, l t ap omwen. Toujou yon wòl, bon, fò m ta ale, m pa p rete la sou bò kote. Men fòk ou rete pou nou pale, depi kilè nou wè fòk m konn kòman ou ye, kòman. M panse ke tout bagay anfòm. E ou te panse ansanm avè m, di m nou pale, m sonje ke moman ke nou te pase nan salon an, nou t ap pale, kòmsi de tout sa nou t ap pale an, nou pa t gentan fin pale, men m ta renmen konnen èske ou te panse ansanm avè m de tout sa nou t ap pale yo. Men ki bagay kisa nou te. Paske sa te vrèman grave nan memwa m. Tankou kisa? M pa wè kisa nou te pale. M te just vin kot Fransou, m pa t jwenn li. Non, men nou t ap pale gwo bagay, nou t ap pale ansanm avè w. Ou ka konprann, paske nou t ap pale yon bagay, ou ka konprann mwen. Bon, kanmenm, nou pa t pale bagay ki te dwòl ase, ou konprann? M te vin kot Fransou, m pa wè Fransou, epi te fè yon ti tan, epi m al lakay mwen. Men m di w ke m renmen w. Renmen m? Bon, ki pa yon pwoblèm deja, m panse ke nou nan fanmi an deja, ou gen dwa renmen m, lefèt ke m nan fanmi an. Pa vre? Kòman w fè w pa ka konprann? Waw! Gen de chans ou pa jwenn defwa. M pa t gen nan may mwen pou m te renmen ansanm avèk li vre non. Kèt, èske l renmen m tout bon? M pa vle al livre kè m ba li pou l al fè m yon ki pi mal. E sa k rive m nan, m te gen dwa pa renmen m pa renmen fanm ankò si e pa gras Bondye, m te gen dwa lage kò m nan gason. Kèt. Ok. M ap reziye m. M ap reziye mwen ansanm avèk li. Se lavi. Se gen de chans ou pa jwenn defwa. Men di m non. Ah, ou konnen. Koze. Non, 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 non. Ok, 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 koze. Ok. Men, ou konnen ke m renmen w. Poukisa w ap fè sa? Bon, mwen menm mwen tou, m renmen w, ok, m renmen w, le fait que Fransou se grande sœur. Si Men non, se pa de lanmou sa m ap pale. Ki Ou ka konprann mwen. Tankou nan ki sans? An nou enpeche, ok, ok. An nou evite kole, kole piko ya, ou konprann? Paske fòk nou bay Fransou respè a, ok? Men l pa la. Ou ka konprann. Ya, m dakò l pa la, men kanmenm, prezans Fransou toujou la. Respè a nan dèyè do l toujou la. Ou renmen Fransou anpil? Anpil. Ou pa renmen mwen menm? M renmen w tou, se ti sè Fransou. Se pa de bagay sa m ap pale, tankou pou renmen m pou madanm. Madanm mwen? Wi. Ah non. Mwen menm m anvi pase yon moman ansanm avè w. Bon kanmenm, depi Fransou la, tout fanmi an la. Mwen anvi pase yon moman. M kwè ke w konprann de kisa m ap pale a. Ou pa timoun piti. M pa konprann. W ap fè yon ti tann mwen, m ap vini wi. Kote w pral la? La, m pral dèyè, m pral bwè yon ti gout dlo. Ebyen ale. Ebyen ok. Kèt! Jan nèg yo ap pale mal mesye, nèg ap di pa bon vagabon, w ap pran madanm zanmi, bagay nan. M ta pran Fransou nan men Pepe, epi pou m pran ti sè Fransou. Tchè, bagay la ap chanèl mesye, men, konnen. Se yon misyon li ye, m ap anvi l kanmenm, mwen, m pa fè l, m pa bay pye a. Mwen menm, menm ke m ta gen, pa gen pye a, menm lòske m ta gen pye a kanmenm, van ka pase. Van ka pase pran li. Dayou. Oh, ki mwen ou tounen konsa? Pandan m devan an, gen yon refleksyon m fè. E m santi ke Bondye touche kè m. Oh, di m kisa? Yon bon nouvèl? Sa yon bon nouvèl. Non, di m cheri. Ok. Ou aksepte? M aksepte w nan vi m. Oh, mèsi cheri. Ok. Ok wi. Anfèt, si tout fwa ke ou pa fè erè, ou la pou m de twa mwa. Kòman de twa mwa? Pou lavi. Mèsi bebe. Ok. Deja m ap di w, m se yon piti nonm. Kè cheri ke m konn sa. E se si ke m se yon pi dlo men li pran plizyè so deja. Li nan men w kounya. Men si w kite l menm chape l tonbe atè, l ap fann nèt. M p ap kite l bebe. Ok, m ale, m p ap rete non. Dakò. Nan tantasyon wi mesye. Bon, poukisa w chanje w la Queen? Ah, m t ap bwè yon ji pandan m al bwè dlo a, m te gen yon ti ji m te kite nan frijidè a, m al bwè l epi l sot tonbe sou rad la, m oblije retire l. Oh, oh, ou chanje w men ou ta sipoze mete yon gwo wòb. Ou konprann? Mwen gen kèk ti pawòl. Wi. Dani. Queenie, Queenie! Queenie! Woy, Pablo, men Fransou.